O Bondye, kounya ti pitit la byen pwòp la wi mezanmi, men kounya l gentan malad. O Bondye, m pa konn sa pou m fè Jezi Letènèl. Ti pitit la, kounya l vin, li te bon la, men kounya l vin malad, o Jezi. Ha gason, lakou isit pa bay chans non. Se djab ki travay pa bò isi. Men si se djab papa, m pa nan kou se djab, men mèt kite sa. He gason, isit antre pa soti non. Chòt m grangou wi, depi maten m poko manje. Kot manman w, sa manman w ap fè l poko kwit manje ba w? Li dèyè a. Rele l pou mwen. Manmi! Sa w ap fè depi maten ou poko fè manje bay timoun nan? Kòman sa m ap fè depi maten? Sa w te kite lakay la? Yo, papa cho. Sa k ap fèt la kolòn? Kote m ta pral la menm? A m wè la m oblije ap tou pale avè w menm. Men pale avè m fò non kolòn. Ya, m pa konn di pwoblèm wi menn, pwoblèm. Pale avè m. Yo. Fò m pale, fò m gade menn. Ou konnen bò isi menn. Fòk nou kontwole moun, bagay yo pa tèlman, bagay yo pa bon lakay mwen menm non menn. Yo, kote m ta pral la menn pou mennen m kay yon amatè menn. Hum? Bon m konnen se levanjil ou ye bòy. Ah, kite koze bay. M pral koute bagay levanjil la menn, m al kite grangou touye timoun yo lakay la menn. He! Adjigan! Pòtay la frape wi. Ay gade ki moun. Sa k ap fèt la? Nan lakou a, yo di a. Non, kreyòl konprann. M wè w gen madanm ou ak tout yon pitit fi wouj. Kiyès w ap bay nan yo?